Annou priye Bondye. Etènèl Bondye, Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi. Mèsi paske ou fè nou gras, se ou menm ki te rele nou, ki chwazi nou, ki fè nou fè pati de pèp ou. Ou rele nou pou nou kapab sèvi w e pou nou kapab antre an kontak avèk ou. Yonn nan fason nou kapab antre an kontak ansanm avèk ou se dan lapriyè. Ou montre nou, Senyè, pou nou kapab priye avèk lafwa, avèk yon kè dobeyisans, avèk yon kè ki gen krent pou ou menm, Senyè. Nou ap mande w leson ke nou sot aprann nan, Senyè, ki montre kijan pou nou kapab lapriyè. Ede nou pou nou kapab, Senyè, kite pawòl sa yo fè chemen nan kè nou, e konsa pou nou pa kite anyen fè nou doute de pwisans ou, de pouvwa ou, men pou ke nou kapab toujou prezante a ou menm dè priyè de fwa, pou nou kapab priye avèk fwa, paske ou fè nou konnen moun ki ap doute nan kè yo lè yo ap lapriyè, yo pa bezwen mete nan tèt yo y ap twouve anyen nan men ou, Senyè. Ede nou pou nou kapab priye avèk fwa, e konsa priyè nou yo kapab toujou genyen yon rezilta ki vrèman edifyan, e konsa tout bagay kapab mache byen. Nou mande w pran kontwòl nou, Senyè, deja nou remèt kilt adorasyon nan men w, avèk nou dirije nou, Pè, nan non Jezikri nou priye w konsa. Mèsi, nou kapab chita.